Sa vle di mwen menm ou wè la. Mwen menm se Jezi. Se Jezi ki fè m kanpe la. Se Jezi ki fè m marye. Se Jezi ki ban m pitit. Se Jezi ki fè m fè edikasyon pitit mwen. Mwen pa konnen ou menm ki chita la, èske w vle resevwa Jezi sa? Ou menm ki chita la maten an, èske ou vle mete Jezi sa nan vi w? Si w mete Jezi sa nan vi w, ou p ap wont. Si w mete Jezi nan vi w, ou p ap Si w mete Jezi nan vi w, ou p ap Si w mete Jezi nan vi w, ou p ap wont. Ou mèt fè esèy la. Mwen m fè esèy la. On moun ki leve. Bondye tèlman fè m gras. M fèt nan yon fanmi ki pa konn Bondye. M fèt nan yon fanmi ki pa konn Bondye. Men kisa Bondye fè? Bondye fè paran m ki pa t konn konvèti yo, yo fè m konvèti, yo ban m yon liy. Men mwen. Sa vle di mwen m toujou di sa, pou m fini. Gary ap fè m sin dèyè a. Pou m fini, pou mwen fini, m ap di sa. Yon moun ou vle lavi w pase byen, ou vle fanmi w pase byen, swiv liy Jezi a. Jezi se yon tras pou tout moun. Ou wè? Kote Jezi met pye l, ou met pye w la. Kote Jezi met pye w, pye l, ou mete pye w ladan l. Gade si w ap pèdi nan wout lan. Gade si w ap pè, ou p ap pèdi paske w ap swiv Jezi. Que la paix de Dieu soit avec vous.